Frè Dantor, yon pwodiksyon seryez ak Mass Konpa, yon gwo djaz, yonn nan djaz k ap pi byen jwe nan moman, yon djaz ofisyèl, bay tout melomàn nan Gran Nò a yon gwo randevou nan Bayeux Port Margot le samedi 11 février 2023 nan yon bèl sware ki batize Soirée Amoureuse ki pral fèt au prix de 1000 gourdes à l'avance. Pa di sa Night Club nan Bayeux pral tou de woz samdi 11 fevriye sa a. Paske s on bagay love ki pral fèt jou sa a an prélude de la fête Saint-Valentin avèk Mass Konpa de Gracia Delva, megasta, senatè a, youn nan pi gwo chantè istwa konpa dirèk la, chantè plis moun imite fason l chante, fason l abiye, menm fason l souri a. Brèf, Ton Gra, one and only, Living legend. Etyen May la nan moman. E l ap gen akote l le jeune Baby Joe, yon chantè lè w ap tande l ki fè w santi ke la relève la deja asire, la chanteuse Sendy Milien ki anbeli devan djaz la ak bote l, vwa l e fason l danse. Sanzoubliye tout lòt gwo mizisyen yo ki konpoze ekip la. Team Fredanto fè yon bèl kalkil lè l chwazi Mass Konpa pou anime sware amoureuse sa. Paske djaz la fèk lage yon gwo albòm ki rele San Regrè ki chaje ak hit. Ey, zanmi m, goute sa pou wè. Fò m jwenn yon avoka defann kòz mwen. Mwen pa malo, mwen renmen sa ki bon, sa ki bon. Bon bagay! Si w ta mande bèl fanm ak bon jèn jan, Bayeux, Novyon, Bouk Pòmago ak tout lòt seksyon yo, èske y ap nan bal sa? Y ap reponn ou, yes aya! Si w ta mande fanatik Obòy, Lenbe, Plezans, Kap-Ayisyen, Plèn di Nò, èske y ap nan bal sa? Y ap reponn ou, yes aya! A noter ke DJ Wendy ap la, sponsor, senatris Dieudonne Luma Etienne, Jetco Express Shipping. Jodi a se la Sen Valanten.